Si m eksplike w kòman kè mwen ye, ou gen dwa pa kwè m, paske ou pa nan kè m. E chak segonn ki pase, se plis m ap plis renmen w. E m konnen w ap toujou jwenn anpil moun ki di w m se vakabon, m nan tout sa k pa bon. Men, pou ou, m prè pou m fè yon pakèt bagay. E m vle ba w kè m, e fè sa w vle avè l. Sèl fason m te ka remèt ou kè m, se kòmsi achte kadna epi jis mete ladan l, epi kòmsi jete pitit lan yon kote kòmsi yon moun p ap janm jwenn, e se sèl ou k ap gen aksè a kè m. Ou gen dwa pa kwè m nan sa m ap di w yo, men m panse aksyon m yo ap pwouve w sa kanmenm, paske m fè twòp pou m pwouve ke m renmen w. Sa e pawòl tout gason. Lè m brize deja, m pa twò an amoni pou m reponn yon moun konsa tou. Paske tout gason toujou ap di sa, apre sa y ap fè w renmen yo, apre sa yo toujou nan, yo menm yo koz avè w, men yo menm ankò k ap fè w pase mizè nan relasyon konn sa. Ok. E kisa w vle m fè kòmsi pou m pwouve w ke m renmen w? Jis sa m ta di w la pou w pwouve m lanmou an, se si yo te gentan di m plis ke sa w ap di m yo la, m brize deja, m pa wè anyen ou pral di m tou k ap fè m santi m byen e meyè tou. Ok. Mèsi avè w. Fè m yon sèl gras. E gras sa a, se pou ou li ye. E m pa vle bay okenn moun li ankò. E ou mèt pran plas sa a, paske m pa vle bay lòt moun li. Jis rantre nan kè m, se ou ke m vle, se ou m renmen. E si w apwoche w, se paske m renmen w. M pa renmen fè sa kòmsi m jwe ak santiman moun. Si m pa renmen w, m p ap fòseman rive sou ou pou m apwoche w. Men jis pou m fè sa m renmen. Yo, konsa mwen a men. Bal non frè. Ah monchè, gad wè moun yo ap fè romans tou bra. Oh, oh, oh. Mwen kraze sa. Oh, gad misye. Yo, sa k gen la frè? Oh, sa k gen boss? Sa k gen papa? Oh. Adan mwen t ap mande pou papa. E vre frè m. E vre t ap mande pou ou di. Yo, fò w valide pitit ou a frè. Kòman, depi yo di w te valide frè. Mesye, ki kaka nou fè la? E pa kaka frè. Oh, bon vérité di. Mande pou w ap bay kò w men, ap fè zi. Bon, w ap mete nou sou men nou men. Nou sa mete nou sou men nou men. Ou pa serye, vini, vini. Mèsi. Yo, poze w. Mesye, genlè nou pa wè sa nou fè a la. Non, kisa nou fè? Oh, ou pa mete nou. Bon, la w ap kraze betyen sa fòt nan mwen la m pa ka kraze. Oh, nou pa kraze. Sa nou pa valide nou men, nou pa valide nan sout frè. Monchè, nou pase tchwè, mesye. Enben, w ap vin pi bo frè nou, monchè. W ap fè gason. Monchè, kaka nou fè a. Monchè, lanmèd tande sa k fèt la, k fèt. Andy, papa.